Blencia pitit. Sa gen Ti Joe? Youri retounen vin jwenn nou legliz la ankò. Youri pa senatè ankò. Mwen jwenn Youri, li pa at legliz la avè ras skout li sou li, kounya se nan skout Youri ye. Youri di konsa, li menm pa chèf la, li pa ka pa chèf menm. Menm si l pa senatè, fòde l rad skout li sou li kanmenm paske rad chèf li pa ka soti sou li. Kisa pastè a di l? Paske depi lè sa pa janm pase wè nou. Ah ben, ou konnen, ou konnen pastè a se yon bèje li ye, li pa ka pa vini. Sa vle di pastè a li menm li pa ka pa resevwa l. Legliz menm depi yon moun ap rantre legliz, ou pa ka di l pa rantre legliz. Pastè a resevwa li. Mezanmi Youri pa t avè rad skout li sou li. Nou tout sezi anndan legliz lan wi. Nan ka sa, M pap dakò pou l vin chèf mwen anndan legliz la non paske l pa chèf. Enben li pap chèf, li pap chèf ak zam nan men, l ap chèf avèk bout, avèk, l ap chèf bout baton, ou konnen se nan makout Youri prale kounya, l ap chèf seksyon kanmenm nan zòn nan. Èske se lafen di mond ki rive? Gadon koze!